ye? Se Manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Ti videyo jodi a n al chita sou tout kesyon nou ka poze nou sou afè tps. M pral eseye reponn anpil kesyon moun poze m. Pou ranpli tps, ki dokiman w ap bezwen? Pou ranpli tps, w ap bezwen prèv adrès, w ap bezwen fòm I-94, n ap bezwen premye paj paspò a, n ap bezwen yon foto, n ap bezwen nimewo sosyal nou, n ap bezwen nimewo alien number. Se nimewo USCIS ban nou an. Pou ranpli tps la, ou gen dwa fè l cash. Konsa tou, si w pa gen lajan, ou ka fè waiver. Pou w fè l cash, sa pral depann ki laj ou genyen. Si w pa gen lajan pou fè tps la, konsa, ou gen dwa fè l online, ou gen dwa fè l fizik. Sa vle di ou ka voye l ale pa DHL, UPS, FedEx, nenpòt sa w vle a. Men, mete nan tèt nou, lè nou voye l ale online, menm moman an n ap jwenn nimewo resi, e li ale pi rapid, nou pa gen risk tou paske si n voye l fizik, nou gen dwa pèdi dokiman, si l ale online, ou pa gen anyen pou pèdi. Waiver a, malerezman, pa gen okenn fason pou voye l online, ou oblije ranpli fòm nan epi pote l youn nan kote m di yo, swa UPS, FedEx, swa DHL, pou dokiman sa yo ka ale. Donk, aplikasyon tps la, l kòmanse premye jiyè, l ap fini 30 dawout 2024. Pou moun ki poko gen tps, ou ka fè li jiska dat la anvan l fini an, men fò w te la nan peyi a depi 3 jen 2024. Si w gen yon kat travay ki gen anpil tan sou li, li pa enpòtan pou w ta ranpli kat travay ankò. Si w te gen yon kat travay sou tps, otomatikman ou fè aplikasyon an, kat travay ou a, menm lè l ekspire nan men w, li renouvle otomatikman jiska 3 dawout 2025. Tps la valab pou 18 mwa, kontrèman avèk azil la ki valab pou 5 an. Tps la se yon koutwazi gouvènman ameriken an e li te kòmanse sou gouvènman Bush an 1990. Yon moun ki gen tps ka sponsorize benefisyè nan pwogram sa tout moun rele Biden nan. Kontrèman avèk yon moun ki gen azil, yon moun ki gen azil pa ka fè aplikasyon pou sponsorize benefisyè nan pwogram Biden. Ou ka gen 2 estati, ou ka fil azil, ou ka fil tps, men pi devan ou gen pou chwazi sou ki estati ou vle rete. Donk si n gen plis kesyon sou afè tps la oubyen azil la, m ka reponn nou nan videyo, konsa tou m gen dwa reponn nou nan kòmantè. Se te Manman Matis, pa bliye abone a chanèl la, pataje, like, kòmante. A la pwochèn nan yon lòt videyo. Babay!